29èm odyo Fwaye Kretyen. Mwen salye nou chak ki branche e k ap swiv bèl pwogram sa ki se Fwaye Kretyen. Jodi a, n ap pale w de yon bèl tèm ki se 9 bagay nou dwe evite lè n ap leve timoun nou yo. Nan bon lang kreyòl la, nou ka di l konsa, 9 bagay nou dwe evite lè n ap bay timoun nou bon jan levasyon. Nou p ap bliye pou nou di w like, kòmante, pataje odyo ak videyo sa a, e sitou abòne ak chèn YouTube Ministè Ozana Entènasyonal la pou pa rate pwochen videyo a. Djakout nou vrèman chaje pou ou jodi a. San nou pa pèdi tan, n ap pran premye bagay nou dwe evite lè n ap bay timoun nou bon jan levasyon an. Evite bay timoun lan tout sa li mande w. Sinon, l ap grandi pandan l ap kwè ke li dwe jwenn tout sa li vle san l pa bezwen fè efò pou sa. Dezyèm bagay nou dwe evite, pa bay timoun yo manti lè ou te pwomèt yon bagay, sinon l ap grandi ak menm tanperaman sa a, li ka bay manti jan l vle, kote l vle, ak moun li vle, nan plas verite. Twazyèm bagay nou dwe evite lè n ap bay timoun nou levasyon. Lè pitit ou an pwononse yon pawòl devègonde, pa aplodi l, pa ankouraje l. Sinon, l ap grandi pandan ke l ap panse li ka derespekte moun jan l vle, paske li se yon divètisman. Katriyèm bagay nou dwe evite lè n ap bay timoun nou levasyon, nou pa dwe rete bouch fèmen bwa kwaze devan move konpòtman timoun yo afiche lakay la. Sinon, lè n nan sosyete a, li ka fè nou wont. Li ka grandi konsa tankou yon flè sovaj an pansan ke sosyete a pa gen règ, li pa gen prensip ladan li pou respekte. Senkyèm bagay nou dwe evite lè n ap bay timoun nou bon jan levasyon, pa ranmase tout bagay timoun yo ap gaye nan kay la oubyen tout bagay ou te mete nan lòd timoun yo mete nan dezòd. Rele l avèk dousè, montre l kòman bagay yo dwe ye. E lè ou ranje l, men kòman yo dwe fèt. Sinon, l ap grandi pandan ke l ap gen nan tèt li ke se moun pou fè tout bagay pou li. E se moun pou ki chaje tout responsablite l pou li. Nevyèm bagay nou dwe evite, pa kite timoun yo swiv nenpòt pwogram, gade nenpòt fim ak videyo nan telefòn, nan televizyon, tande nenpòt mizik. Sinon, l ap grandi pandan ke l ap panse pa gen diferans ant timoun ak granmoun. Setyèm bagay nou dwe evite lè n ap edike pitit nou, pa bay timoun nan tout lajan li mande w san nesesite. Si ou pa bloke sa, l ap grandi an pansan ke lajan fèt fasil, li pa bezwen travay pou l genyen l, e li ka menm pran lajan lòt san pwoblèm. Uityèm bagay nou dwe evite, pa mete w pou pitit ou lè li gen tò ak vwazen li, ak lapolis oubyen ak granmoun. Sankwa, l ap grandi ak sa nan tèt li ke tout sa li fè bon, se lòt moun ki toujou ap aji mal. Nevyèm bagay nou dwe evite lè n ap edike timoun nou, e se li k dènye la, pa kite timoun nan lakay pou kont li lè ou pral legliz, sinon l ap grandi an pansan ke Bondye pa egziste. N ap fini ak nevyèm pwen sa a pou nou di ou, nou ba ou garanti, si ou bay timoun ou pen, bon pen edikasyon, bon pen enstriksyon sa yo pandan l tou piti a, l ap yon modèl pou sosyete a e l ap fè fyète ou etanke paran. Se te frè w, zanmi w Josué Aristide ki swete w al viv sa w tande yo. Imel nou se ministèreozanainternational@gmail.com. Ann atandan nou rejwenn ankò, nou swete pou Bondye beni w an abondans. Ou menm ki t ap koute odyo sa, m envite w pou like, kòmante, pataje, abòne ak chèn YouTube sa pou w pa rate pwochèn videyo a. A la pwochèn!